Maten an nou la se pou yon rezon espesyal e n ap pran yon ti tan nan yon ti kozri e pou nou ka pataje kèk enfòmasyon ke nou genyen ansanm avèk nou. M ap pase mikwo a Kerline epi l ap di nou, l ap fè suit nesesè. Mèsi. Alright, gras Bondye avèk nou. Alò, se yon privilèj pou mwen avèk nou maten an e mwen vrèman apresye tan an. E nanm mwen beni nan chan yo, kantik yo e pawòl ki pataje. But an menm tan tou, nou konnen ke quand il s'agit de enfòmasyon finansyè, right, gen anpil bagay ke nou pa konnen, sitou nan kominote ayisyèn nan, pa vre? So, gen anpil enfòmasyon ki enpòtan, ki krisyal, ke nou ta dwe pataje, kòman pou nou prepare fiti timoun yo, kòman osi pou nou prepare ti granmoun nou. Right? Paske nou wè anpil moun gen 40, 50 an ap travay nan Etazini, lè yo rive pou yo retire, yo oblije al pran yon ti part time job. Right? 70 an, 75 an, moun nan kontinye ap travay paske fondasyon finansyè, enfòmasyon finansyè ki ta sipoze ede moun nan prepare retirement li, pa t janm pataje paske bank yo pa bezwen nou konn enfòmasyon sa yo. Mwens ke nou konnen, se plis lajan ke yo fè sou nou, pa vre? Alò, e nan kominote nou yo la, e mwen menm mwen se manager yon nan firm, an financial firm, ki sitou nan langaj papa nou, natif natal, ki gen lisans avèk state lan, nou gen lisans pou asirans de vi, asirans de sante, investment, ok? So, se mwen k ap train yo la osi pou l kapab ede kominote, alò li deja gen kèk lisans e l ap kontinye pou rès lisans yo. But, kòman ke n ap chanje kominote a, se pataje enfòmasyon yo, pa vre? Paske menm Bib lan li di ke pèp li peri pa fot de konesans, pa vre? Right, so now, quand il s'agit de assurance de santé, kòman sa travay? Asirans de vi, kòman sa travay? Right? Konbyen moun la ki genyen asirans de vi sèlman nan travay yo? Nou ka leve men. Sèlman nan travay nou. Ok, so sa vle di, ok, so m gen sèlman yon moun. Now, kòman asirans de sante, de vi travay nan travay? Ou genyen li paske ou fè pati de gwoup travay lan. Li pa pou ou. Kèlkeswa moun ki gen sèlman asirans de vi nan travay, li pa pou ou. Ou fè pati de gwoup lan, yo rele sa gwoup asirans. So, ou kouvri swadizan pou 25 mil, 15 mil, whatever. But, si ou gon fanmi de mari, madanm, de, twa timoun, kisa 25 mil dola ka fè pou fanmi an si yon bagay ta rive prematireman? Se sa nou rele li pwoteksyon income ou, income protection or income replacement. Ou fè si ke ou gen afè w de kote, dekwa nenpòt moman ou ta kite travay la oubyen yo ta fire ou, ou still gen afè w de kote. Right? E nou osi pale de investment, ki se, e gen plan investment ki se liquid asset, oubyen nou pale de retirement. Right? Anpil moun gen 401k nan travay yo, e m toujou konseye moun, ou gen, e si yo ofri w plan retirement ou, ou sipoze pran li, paske se sèl fason w ap jwenn anplwaye a kontribiye avèk ou. Pa egzanp, si w met 10% de paycheck ou chak lè w touche, anplwaye w ka mete 2%, 5%, so sa se yon avantaj pou ou. But se pa sèlman sa ki gen kòm plan retirement. Gen plizyè lòt bagay deyò a, right? But nou menm, nou pa konnen yo. Lè nou pran lajan nou al met chita nan bank, nan CD oubyen nan saving, kisa bank lan fè? L ale nan market global lan, l al envèsti lajan w nan, 10%, 15, 20% enterè a, li kenbe l pou li, e l ba w 0.2, 0.5%. Right? So, ki enterè bank lan genyen pou ouvè zye w pou konprann kòman lajan travay, paske gon fòmil ki atache avèk lajan. Right? So, e byen ke, à vrai dire, se jis an grosso modo, nou te jis vle vini pou nou pataje kèk ti enfòmasyon an grosso modo. Alò, yo la pase avèk fòm nan, nou ka jis mete non, telefòn ou, e ki lè nou ka kontakte w, paske chak fanmi byen espesifik, ok? Chak ka espesyal. Right? So now, lè nou chita ansanm avèk ou, n ap gade ki sa egzakteman ou genyen. Menm ke w gen asirans de vi deja, ki tip de asirans ou genyen, paske gen plizyè tip deyò an. Genyen ki pa nan favè fanmi an. Genyen moun ki an gon fanmi de timoun, mari, madanm, gen 4. pansi ki ka soti anndan kay la. Pandansetan, si ke se yon fanmi ou sipoze gen yon plan familyal, ki se sèlman on plan, but now gen anpil ajan lè yo chita avèk ou, yo pa eksplike w kisa w siyen an, se pa fòt ou, se pa langaj ou, ou pa konnen kisa li ye, ou konnen on moun vini vin ba w sèvis, ou fè moun lan konfyans, but li pa vrèman dekòtike kisa w ap pran. Alò, se pa on bagay de fòs, nou jis vle pataje enfòmasyon avèk ou. Nou p ap fòse w fòk ou pran sa oubyen fòk ou pran sa. Nou pataje enfòmasyon avèk ou, baze sou enfòmasyon ke w vin konnen, de nou ka pran desizyon w santi k ap bon pou fanmi w. E konsa tou, si ke w gen yon plan ki an favè ou, ki ou pa oblije touche li, n ap di w kategorikman, ou pa oblije touche li, paske jan frè a t ap di pi bonè an, antanke kretyen, wi w sipoze wi, non w sipoze non. Oke? Alò, se tou, nou p ap kenbe w pou twò lontan, but ankò mwen di nou mèsi pou tan. Oh, ok. Alò, m pa konnen si gen kesyon, si gen moun ki ta vle an brèf poze kesyon, oubyen si gen yon bagay ki pa klè. Oh, avan tou, de asirans de sante a osi, ki se sa nou rele Obamacare. Gen anpil moun ki pèdi avantaj Obamacare paske yo panse, oh, petèt paske yo deja gen nan travay yo, yo pa ka pran avantaj de li, ki se pa vre ditou. Okontrè, gen anpil moun ki kite e plan travay yo vini nan Obamacare paske akoz de administrasyon sa ki fèk monte a e akoz de kriz kowona a osi, administrasyon an bay plis kòb nan benefis pou ede moun peye Obamacare yo. Right? So, ou gen dwa gen yon plan nan travay ou, an nou di chak semèn y ap pran 50 dola sou ou. So, pou mwa a, ou peye 200 dola pou asirans de sante. Pandansetan, li gen dwa pa menm yon bon plan ki kouvri anpil benefis ke w bezwen. But gen anpil plan nan Obamacare lan ki trè, trè, trè bon, ki ka ede w e ki totalman mwen chè. E kòb sa ke nou ede w save lan, then ou ka mete l nan plan retirement ou, ou ka mete l nan yon ti plan investment ke 10 an, 20 an pli ta, ou pa oblije kontinye ap travay di pou lajan paske ou fè estrateji ki pou ede w finansyèman palan. Ok? Èske gen kesyon pou mwen jiskaprezan? Kòm m pa vle kenbe nou twòp, but si gen kesyon, youn ou de, m ka reponn li pou nou. Kesyon m gen. Wi. Tankou moun ki te fè malad kolestewòl, tansyon, sik, èske moun sa yo, yo posib pou yo ka jwenn asirans? Pou asirans de vi? Bon, e gen anpil, se pa dwa mwen, se pa devwa m pou m di moun nan, ok, ou fè sa, ou pa ka kalifye. Paske gen yon bagay ki rele underwriting. Sa nou fè, nou voye aplikasyon an bay konpayi an, yo menm, depatman sa li pral tcheke, gen yon sistèm ki rele MIB, ki se Medical Investigation Bureau. Chak lè w al kay doktè, yo ba w fòm pou ranpli, èske w fè sik, èske w fè sesi, sela. Now, tout enfòmasyon sa yo pou chak moun, y ale upload nan MIB. So, se moun, lè konpayi an pral tcheke pou wè èske ki jan medical record ou ye. Yo menm y ap pran desizyon èske ou kalifye ou pa. Ok? But mwen menm, sa m gen se jis opòtinite pou m voye aplikasyon ale, and si ou kalifye, y ap fè m konnen epi m fè w konnen. Sinon, yo voye yon lèt ba ou avèk rezon ki koz ke ou pa kalifye. E sa se youn nan rezon tou ki fè li enpòtan tout tan w pi jèn, li enpòtan pou w antre, pou w gentan kouvri asirans ou, paske ou pa konn ki maladi ou ka devlope demen si Dye vle ki ka koz ke w pa kalifye pou asirans. E osi li mache avèk laj, avèk sante. So tout tan w pi jèn ou peye mwens. Right? So li toujou nan pwofi ou lè w pi jèn, fanmi an an sante, so ou gentan antre avan dekwa ke si yon bagay ta rive ou gentan anndan e ou pa gen pou enkyete de sa. Paske nou gade sa k ap pase nan mond lan la, ane dènyè, bon, ane sa, pou kounya la, nou panse ke kowona se yon bagay ki t ap deja plizoumwen fade away pou l ta ale, but malerezman, men gon varyan ki ape nwi nou la toujou. But imajine w, ane dènyè ki valè moun ki jis ap drop konsa, right? E malerezman, nan kominote nwa lan, nou p ap pale de Ayisyen sèlman, nan kominote nwa lan, 95 a 98% tout moun ki mouri soudènman sa yo, yo mouri san yo pa t gon pwoteksyon pou fanmi an. So, lè n ap pale de GoFundMe, e fè 10 dola la, fè 20 dola la, sa sèlman ka fè antèman the loved ones. But what about the kids? E timoun yo, e madanm nan, e mari an, kounye a, kisa l pral oblije fè? De djòb pou kenbe menm lifestyle lan? Oubyen l oblije al rete nan yon zòn ki, you know, deprave jis pou l ka take care timoun yo? Now, kiyès k ap pran swen timoun yo lè l nan lari? Oubyen si se yon fi la, l oblije al chèche yon lòt mari byen vit, li pa gen tan pou li mourn mari li, paske li bezwen yon moun ki pou ede li peye bill lan. So, reyalite an, li klè. Se nou menm ki pou chanje, you know, fason ke bagay ap viv, paske Etazini totalman diferan de Ayiti. So, baz finansyè lan nou sipoze mete sa de kote, dekwa pou fanmi nou pa soufri finansyèman palan. Ok? Donk yon moun ki vle antre envesti nan market global la, ki pa gen konesans, èske sa se yon bagay nou menm nou ede moun sa, oubyen nou manage pou moun sa? M wè tan ap fè lagè, but Wi, wi. E se rezon sa ki fè nou pase fèy lan, dekwa pou nou ka mete telefòn nou, si gen kesyon endividyèl ke nou ka reponn pou yo. But wi, absoliman. Nou pa sèlman pale de asirans de vi ou asirans de sante, nou pale osi de estrateji pou ede ou fè e envesti nan market global la, e nou montre ou tou tout portfolio ki baze sou laj ou, pwojeksyon ki lè w vle retire, ok, ki sa k ap bon pou ou. Paske malgre ou wè jan market lan te ye ane dènyè, gen portfolio ki bay moun 34% enterè. Pandan se tan, ou wè tout mond lan gen pwoblèm, right? But konesans, se richès, ok? Alò, mèsi anpil pou tan nou, m vrèman apresye sa. E, all right. Mwen garanti nou, wè, lè nou edike finansyèman, li ede nou anpil. Gen anpil erè nou fè, si nou te konnen yo avan, nou pa t ap janm fè l. Wè nou la, se jis, nou gen, mwen menm pèsonèlman, m vin gen yon pasyon pou li. Paske gen de sitiyasyon m konn wè Ayisyen ye, yo pa ta sipoze ladan l. Gen Ayisyen ki la, sa fè lontan y ap travay. Menm yon kont retirement yo pa genyen. Si jodi a yo pa travay, yo nan lari, sa pa ta sipoze fèt. Sètadi, lè nou pa edike, nou peye sa aprè. Li vrèman enpòtan pou nou edike. Wè Obamacare, lè n ap minimize, nou di, ah, m gen asirans nan travay mwen, m gen tèl bagay, m ap peye tan, m ap peye tan. Nou panse se yon grandè li ye pou n ap peye tout pil kòb sa. Tandis ke nou gen mwayen pou peye mwens. Mwen, pou m garanti w, aktyèlman la, konbyen m peye, m peye konbyen cents m peye e m satisfè. Yon moun ap mande si m gen, m di w wi. Èske ou genyen? Wi, konbyen ou peye? Ou peye 50 dola. E mwen menm, m pa genyen, m peye cents pou li. M pa genyen, m pral lopital. Se pa menm tretman m ap jwenn ansanm avè w? Yes. Rès kòb sa w al peye a, konn sa m fè avè l? Mwen envesti l. Ki la lontan. Men m ka byen pase pase yo, poukisa? Paske m aprann. Wè, mwen menm, m ankouraje nou. Eseye aprann. Eseye aprann. L ap ede nou anpil. L ap ede nou mwens soufri. E l ap ede nou fè mwens sakrifis n ap fè la travay di. Sa fè m mal pou mwen n ap travay di epi men nou pa gen kòb. Menm yon bon vakans nou pa ka pran. Sa pa ta sipoze fèt. Edikasyon vrèman enpòtan. Li enpòtan. Mèsi. Amen, amen. Èske Obamacare lan kouvri pou tout bil lopital? Yeah, absolutely. Absoliman. Paske gen plan, menm ke w wè li, ou peye yon ti kal kòb, se pa yon ti kal kòb vre, se paske gouvènman bay anpil kòb pou kouvri kredi an. Ou konprann? So kounye a ou menm, li vin soti ba nan pòch ou, but plan yo bon, paske sa m ap ba w lan, se li m genyen osi. Ou konprann? So, nou konnen egzakteman ki tip de plan pou nou ede moun nan. Si l gon doktè ke l ap suiv, nou tcheke pou nou wè èske plan sa a li pran doktè sa, dekwa l pa oblije chanje doktè e tou sa. Yeah. Ok. Dakò, mèsi anpil, nou vrèman apresye sa. Èske nou apresye sa, legliz? Nou vrèman apresye sa, ou pèdi tan ou, se pa peye nou peye ou, ou vin la pou te fè nou konnen sa. Nou gen kesyon endividyèl, n a rele ou sou sa. Ke Bondye beni nou, kontinye ankouraje nan travay sa, e Bondye kapab kontinye beni nou.